Kèk istwa nan Labib pou tout moun konnen. Istwa Kayen ak Abèl. Liv Lajenèz, chapit 4, vèsè 1 a 16. Lè sa a, Adan kouche ak Èv, madanm ni. Madanm ni vin ansent. Li fè yon pitit gason, li rele l Kayen, epi li di, Avèk konkou Bondye, mwen gen yon gason. Apre sa, li fè Abèl, frè Kayen. Abèl te gadò mouton. Kayen menm te travay latè. Kèk tan apre sa, Kayen pran nan rekòlt li, li ofri bay Granmèt la. Abèl menm, bò pa l, pran sa ki pi gra nan premye pitit mouton l yo, li ofri bay Granmèt la. Granmèt la te kontan ofrann Abèl la, men li pa t aksepte ofrann Kayen an. Lè Kayen wè sa, li te move anpil. Li move. Li mare figi l byen mare. Lè sa a, Granmèt la di Kayen, Poukisa w move konsa? Poukisa w mare figi w konsa? Si sa w te fè a te byen, ou pa ta rive nan sitiyasyon sa a. Men, paske w fè sa ki mal, peche kouche nan papòt ou. L ap tann konsa lè pou l pran tèt ou. Men ou menm, se pou w kenbe tèt ak li. Yon jou, Kayen di Abèl, frè li, Ann ale nan jaden. Vwala, antan yo nan jaden an, Kayen vire sou frè li, li touye li. Granmèt la mande Kayen, Kote Abèl, frè w la? Kayen reponn, Mwen pa konnen. Èske w te mete m veye l? Bondye di l konsa, Kisa w fè konsa? San Abèl, frè w, ki koule atè a, l ap rele tankou yon vwa moun. Li rive jouk nan zòrèy mwen. L ap mande revanj. Kounye a, tè ki te louvri bouch li pou l te bwè san frè w ou te fè koule a, menm tè sa a ap tounen yon madichon pou ou. Lè w a travay latè, li p ap ba ou sa l te dwe ba ou. W ap tounen yon vagabon k ap plede mache toupatou sou latè san rete. Kayen di Granmèt la, Chatiman twòp pou mwen, mwen p ap ka sipòte l. Men ou mete m deyò sou tè a kounye a. Se kache pou m al kache pou w pa wè m. M ap tounen yon vagabon k ap plede mache toupatou sou latè san rete. Nenpòt moun ki jwenn mwen va touye m. Granmèt la di, Non, paske si yon moun touye Kayen, y ap fè l peye sa sèt fwa. Se konsa, Bondye mete yon siy sou Kayen pou moun pa touye l si yo jwenn li. Apre sa, Kayen wete kò l devan Granmèt la, l al rete nan yon peyi yo rele Nòd, lòt bò jaden Edenn nan, sou kote solèy leve a. Liv Lajenèz, chapit 4, vèsè 1 a 16.